5. Se toujou nan menm bouton sa yo n ap gade an nou pral itilize. VIP Info. Hello guys, kòman nou ye? Jodi an la nou prale fè yon dezyèm videyo pou ou, toujou pou montre w kòman pou rezoud pwoblèm lè telefòn ou friz. Ya, jodi an n ap fè li avèk yon telefòn Motorola. Se yon telefòn ki diferan avèk telefòn mwen te fè videyo avan, paske li pa genyen bouton nan mitan. Pwosesis sa l ap yon ti jan diferan, men se p ap konplike. Se ap ankò pi senp. Se toujou nan menm bouton sa yo n ap gade an nou pral itilize pou nou rezoud pwoblèm friz lan san pwoblèm. Ann swiv avè m avèk anpil atansyon. Dakò? N ap jis peze tout bouton sou kote yo an menm tan. Mize dwèt nou sou li jiskaske telefòn nan li redemare konplètman. La pwoblèm ou deja rezoud. Nou pa bezwen pè, telefòn nan ap redemare e l ap refonksyone nòmal san ke ou pa pèdi anyen. Tout bagay ou ap rete sou telefòn ou nòmal. Avèk VIP Info, ou jwenn tout solisyon. Ou p ap bezwen depanse lajan w nan teknisyen ni jete telefòn ou ankò pou jan de ti pwoblèm sa yo. Telefòn sa yo souvan pran yon ti tan lè yo fenk redemare. E ke nou mèt pasyante, rapid vit n ap wè telefòn nan ouvri epi l ap fonksyone nòmal. Pasyante. Telefòn lan deja reouvri la, l ap fonksyone nòmal san ke mwen pa pèdi anyen. Kèlkeswa pwoblèm ou genyen an, ou kapab kontakte nou nan kòmantè oubyen pa WhatsApp, n ap ede w. Mèsi. Si ou te renmen videyo ou sot gade an oubyen videyo a itil ou, fè m santi sa la a. Mèsi. Abòne, peze bouton ti klòch lan, like, pataje epi kòmante. N ap rejwenn ankò nan yon pwochen videyo. Babay.